What up, what up gang? Jodi a nou retounen pou yon nouvo videyo. Nan moman la, dosye Lil Durk la pran yon lòt faz. E si sa pwokirè yo di yo se vre, dosye sa ka chanje istwa lavi Lil Durk pou toutan. Lil Durk, Quando Rondo, Lil Pab, tout non sa yo mare nan yon dosye federal ki cho anpil. Si w apèn tonbe sou chèn sa, pa bliye like, abòne, kòmante pou pa pèdi okenn videyo nou gen pou n poste sou chèn sa. Touswit n ap antre nan videyo a. Jodi a n ap eksplike sa k pase vrèman depi orijin konfli a e pou rive nan akizasyon ki fè non Lil Durk site nan dosye a. Pou moun ki pa t swiv istwa a, tout bagay te kòmanse ak rivalite ki te egziste ant OTF ak kan Quando Rondo a. Apre lanmò King Von, men fòk mwen di nou sa, King Von pa t sèlman yon atis, men li te yon poto mitan pou OTF. Se pa t sèlman pèdi yon atis, men se pito yo te pèdi yon senbòl pou OTF. E se la tansyon yo te kòmanse moute pi wo. King Von te asosye a Lil Durk, tandiske Quando Rondo se te pwòch NBA YoungBoy. Depi jou sa yo, diskisyon sou entènèt, bif nan mizik, ak tansyon ant de kan sa yo pa t janm sispann. Plizyè mwa apre, selon sa otorite yo eksplike, gen mouvman ki te fèt an kachèt, nan yon kontèks revanch ak rivalite ki pa t janm rezoud. Daprè anketè yo, gen ankèt ki louvri sou aktivite ki ta gen rapò ak rivalite ki te kontinye apre lanmò King Von. Lajistis ap chache konnen si te gen òganizasyon, finansman oswa kominikasyon ki lye ak zak vyolans yo. Pou kounya se ankèt k ap fèt, pa gen okenn jijman final. E se la nou rive nan update ki genyen sou dosye Lil Durk la. Daprè dokiman pwokirè federal yo, Lil Durk akize kòm moun ki te dèyè yon plan ki te vize pou yo elimine Quando Rondo. Men se Lil Pab ki pèdi lavi l. Men pou konprann poukisa dosye Lil Durk la tèlman konplike jodi a, men fòk nou sonje se pa premye fwa non li parèt nan pwoblèm avèk lajistis. Nan tan ki pase yo, li te fè fas ak dosye ki gen rapò ak zam. E kèk nan dosye sa yo te deja mete li anba siveyans otorite yo. Lè yon moun deja sou radè lajistis, nenpòt nouvo akizasyon vin parèt pi konplike. Sa fè pwokirè yo fouye pi fon, gade nan ansyen dosye, ansyen kontak ak ansyen mouvman. Se sa ki fè ka Lil Durk la vin pi konplike pase sa moun te panse. Jodi a, Lil Durk pa sèlman ap lite pou libète, men tou pou repitasyon li ak eritaj mizik li. Dosye a poko jije e li deklare li pa koupab. Men kesyon an kounya, èske dosye sa pral make yon istwa nan rap game nan? Se la nou mete yon fen, nou swete nou te byen enjoy videyo a. Babay tout moun, n ap retounen pou yon lòt news.